Se bagay mwen ansanm avè w ki t ap jere pou dabò. Bon Wid, m pa konn anyen de ou non lari ak son an pase. Sa gen dwa rive jou te vin se m nan e pa t jou pa m. Ban m di w yon bagay. Èske w pa ta renmen menm kote ansanm avèk John Scorpion? Pou pouvwa lanmou Wid, ou fè sa w vle. Enben, pa gen de chwa non. Wid, li janm janm. An, ebyen pa gen pwoblèm non. M pral montre w yon bagay. Kouche la. Kouche. Pa mete w atravè. Wid, Wid. E, atansyon, pa fè m fè efò, men aranje w byen, aranje w byen. Adwat, adwat, adwat. Adwat. Ok? Mete w adwat. E pa m di w adwat ou agoch. Bon, fòk fransè. Manmi! Vini pale w silvouplè. Oh Smiley ou resi ap fè yon travay Smiley. Oh manmi, poukisa w di sa? Non paske m konnen w men ou pa janm fè anyen nan kay la. Oh manmi, e pa mwen ki fè travay la? Byen emab. Kay la pa byen bale non Smiley. Li bale manmi. E fatra sa? Manmi, vin chita non, bay m byen m di w wi. Oh, avèk plezi pitit fi m vin ban mwen. Ebyen depoze bale a non. M ap mete l la. Sa k gen ankò pitit? Ou konnen lè m t ap pale avè w la man, li te pale m de afè fiyanse a, men m pa konn si se tout bon non man. Li di m sa, men m pa konn si se verite l ban mwen. Li di w sa vre man? Bon kè ouvè. Ou konnen mwen, avèk l m pa ka wè. Ki bagay w ap tann? Oh manmi, bon konnen m p ap ka kite w. Ebyen ok, di l men lavi l, men lanmò l. Oh, poukisa man? Non, paske w konnen jèn gason de nos jours lè yo wè pitit fi moun bèl, yo pwofite. M pa rete kwè Oliwon ap fè bagay konsa non man. Ou kwè nan Oliwon anpil, sa k fè sa? Paske premye mennaj mwen man. So ou konnen lè l te rankontre m, li t ap pale avè m, m pa t menm vle pale avè l nan lari, m te mande l kite vin lakay mwen. M pa rete kwè kounya l te ka fè yon bagay. M pa konn si l t ap fè l, li t ap fè l. Papa w te premye mennaj mwen wi, sa w panse de sa? Men papa men Matisan, w te jwenn li man, mwen m pa jwenn li non Matisan. Ebyen ok cheri. M swete ke vi ou menm a Oliwon ale byen. Oh ben mèsi manmi. Dakò cheri doudou mwen. Dakò pitit fi. Kounya n ap tann Oliwon man. Bon n ap tann li. Ebyen ok manmi. Ebyen ok. M pa t fè sa w t ap fè a wi man. M ap fin bale. Ebyen ok. Yes. Wi cheri, kòman w ye? M anfòm, mwen. Ah, m renmen sa, pase de jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Mèsi. Tèt ou, rad ou. Wi, men de jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Piga, piga, piga lòt nèg pran w non. W ap ri. Ki wè wè l pase te konn. Ou di yo pa ka pran w, ou konnen, ou nan lari a ou bèl. E, ou konnen, bon, an fèt, se plezantri, cheri. Chè, yon bagay m anvi di w la. M pa di sa ap deranje w. Sa pral depan de sa w pral di mwen. Wi, e konsènan Tristan. Tristan, lòt jou, ou wè m te kwaze avè l. Se bon bòdè m ye. Ankò aprè, lè m te kwaze avè misye, aprè kòman dyalòg t ap tonbe. E li envite m pou m al dine lakay li, donk, e m swete ale, men m pa ka al pou kont mwen non, paske se m gen. Wi cheri, sa pase. M pap ka sòti non. Ou di w pap ka sòti non. Paske moun nan se zanmi w, li pa zanmi m. Non men anfèt, bon, men, bon e madanm mwen ye. Sa ka rive men. Bon e madanm mwen ye cheri. Sa ka rive m pa ba. Cheri, tab la gentan gen plas pou nou toule 4. Jan yo ka, jan m ka al dine lakay yo, ka vin lakay mwen tou. Non, n ap fè resipwosite yon lòt lè. Men yo te di sa anvan. Si yo te vin lakay mwen, mwen t ap vin. Ah cheri, yon lè nou ka fè, nou ka fè yon pa nou tou. N ap fè yo kòm yon sipriz tou menm jan yo fè l pou nou. Fò w akonpanye nou. Men ou konnen, m pa konn moun nan, m pa oblije ale. Pa panse misye rayi m. Pase m leve a misye, m gen yon bèl karyè a misye, aprè sa m vin leve m deplase. Donk m pa kwè ti tan m fè deyò a t ap gentan fè misye gentan rayi m cheri. Ou pa konn kisa k renmen w. Ah cheri, m konn kisa k renmen m, sèl ou menm ki renmen m. Bon moun ki zanmi w lan ka plis rayi w. M pa kwè sa cheri, m pa kwè sa. Misye bon bòdè men kanmenm fò n ale. Ah, m pa anvi ale. Poukisa? M pa prale pou sa, m pa anvi ale. E poukisa w pa anvi ale? Lide m pa di m ale. Men sa m di a fò w ale cheri. Fò w ale, sa w di? M pa ko. Bon, anfèt, m pa ka pèsiste non, ann al lakay. Sa n pral fè lakay? Ah, lakay m prale cheri, ann ale. W ap prale? Cheri, ou ap mande m sa w pral fè lakay. Oh, bonswa Max. Bonswa Stephy. Bonswa Max. Bonswa, ou anfòm? Sa va Vania. Ok. Bon, Max, sa k regle menm? Kòman bagay yo ap dewoule? Monchè nou poze, nou toujou ap met may pou n konn sa k ap fèt. Aktyèlman la, Gran H pa la, l al nan yon emisyon nan yon radyo la. Anfèt, m te lè di m sa vre wi, tou dènyèman. E nou dèyè yon sèten jenòm ki rele, kòman l rele ankò Vanessa? Wi. Wi, wi. Nou pa konn Wade? Monchè, m poko, m pa konn Wade. Men m tande pale de aksyon ke misye ap mennen. Sela vle di ke menm yon sèten de Oldi ke misye arive met atè kounye a la. Sa vle di ke de jou an jou, wi, de jou an jou bagay la pran plis anplè. Sa vle di ke nou sipoze mennen yon ankèt plis elaji pou nou wè kijan ke nou kapab atrape misye. Paske si se pa sa, l ap mete dèy nan mitan popilasyon an. M sezi wi. Ou pa byen sezi piske nou te deja kòmsi atann ke men ki mouvman ke misye ap mennen. Talè, yon bagay ke m ap reflechi. Kote w jwenn tout enfòmasyon sa yo? Monchè, enfòmasyon sa ke m genyen an, se yon moun ki rele m ki di m sa, men o nivo de medya, tout sa ke yon jounalis ke ap genyen kòm enfòmasyon, li pa gen dwa pou l di men kiyès ki di l, men kòmsi se chèf ke nou ye, m panse ke nou pa ka kòmsi. Men ki moun ki ba w apèl sa? Ou p ap ka di non an? Ou p ap ka di non an menm? Non, m p ap ka di w kiyès, men daprè enfòmasyon ke yo ban mwen ankò, yo di m ke se yon patnè men bande, sa vle di ke m tou wè se misye k ap fè aksyon toujou. E Wed? E li menm wi. Dènye moun pou Wed tou touye. E serye wi. Misye fè m nève man. Shit! Fò bagay sa sispann wi. Paske m gentan, m pa, m pa, ah m gentan dekouraje men. Ok, yo, ou konfime menm? Se pa kòmsi ou di m èske se li menm yo di m menm. Kiyès ou konnen ke ki ap fè jan de aksyon sa yo ankò? Apre, apa de li menm? Ka yon lòt, ka gen yon lòt dèyè l. Men sa w gen w ap souke kò w konsa? M nève. Non, ou pa t sipoze nève tout tan. M pa ka di w anyen ankò paske shit. Pa vin pale avè m la non. Ou wè la m byen move la pa fè m eksite plis. Ou toujou ap nève sou moun ou menm. Epi tou wè de k ap vide moun atè, vide moun atè. Men m ap regle wòl damou m nève wi menn. Shit. Al regle misyon an, al regle l pou kò w. M ka fè l pou kò m. Ou konnen m ka fè l pou kò m. Fè l pou kò w. Ok. Eskize m wi mesye. Shit. Pito m ale m p ap rete paske w te fè m nève la. Fè l pou kò w. Shit. Medam. Lè 7 mayo 14 pa rele m cheri. Medam, medam, tanpere nou. Ou konnen m ka fè l pou kò m. Medam, tanpere nou. Pa twò piti pou m fè l. Tanpere nou, tanpere nou. M panse ke se pa le moman pou n ap fè jan de diskisyon sa yo. Puiske se pa le moman medam, ok? Sa vle di ke m sipoze ke nou menm nou mete tèt nou an plas pou nou konn sa n ap fè. Mwen menm m ap fè travay pa m nan, nou menm tou, travay pa nou an, fòk nou pa neglije pou nou fè l. Se sa ke m ka di nou. Ou pa ka ban moun bon fòmasyon yo. Fòmasyon w bezwen? Pa mwen menm! Bondye fè tou wè depi e ou ale Bondye fè tou e e mwen k fòs ou, ou konn sa. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa ka viv san mwen. M pa, ou mèt ale, ou mèt ale. Emi, sa w chita ap fè la? Ou se yon moun ke m t ap tann wi. Vrèman? Wi. M nève la, m pa p rete non. M prale. Ok, ok. Pwochèn fwa. Oh bebe, kote w sot la? Sa gen? Pa gen anyen non. Oh! Fè ti bo mwen non, pa bo m. Oh, sa ki la? Eskize m. Misye te gentan bo w? Oh, sa l ap di m la? Wi, m wè l ap pale ansanm avè w, ban w lapli, li chita, l pa mete w chita sou li. Ou wè m ap pale avèk yon moun, m pa menm konn sa li pou mwen mande l se l gentan bo m. M gentan wè gen bagay m bezwen esplike l non. Sa w wè m ap fè? W ap pale avè l. Epi? N ap pran randevou nou. Orevwa. Dakò bebe. M manke tonbe. Poko ka ale non jèn gason. Kòman sa poko ka ale a? Mesye. Sa w t ap di madanm mwen la? M pa konprann. Fòk ou konprann. Sa w ap di l la m mande. Ay chak sa m gen pou n pran. Sa l ap di kisa w ap pale bebe? De sa m wè n t ap fè la. A kouzin m te ye baby. Mesye, mesye, eskize m. Mesye, ban m di w yon bagay. Ou jis vin jwenn de moun ap pale, pa vre? Wi. Ou pa menm konn ki jan de pèsonaj ke m ye? Wi, m wè kiyès ou ye, wi. Ebyen. Èske ou te fin peye m rès kòb kay mwen an? Men baby, e pa la pou vin pale avè l de rès kay. Kijan e pa la? Ou konn sa mesye a ye? Ki m fè pa konnen nan? Non, ou fè kay nan men l. Ouvè djòl ou pale non. Ou wè, kisa w ap pale avèk mesye a la cheri? Bon, ou wè, poze son. Son lokatè. Son lokatè. Menm kay mwen l pa t ka peye, kounye a l dèyè pran madanm mwen. Men bon. Pran madanm ou? Menm kay mwen l pa t ka fin peye. Ok, ok cheri, fin ak bagay sa, ok? Non, ou pa t ka vòlè kay la. Ou vin pran fi an. Ou konn sa m t ap pale, bebe? Sa w t ap pale? Men pou sa w pa tande m, tande! Pou sa w pa tande m, bebe? Pou sa tout diskisyon sa yo? W ap chire l sou mwen? Kòm yo k t achte l? M pa. Kèt. Vanessa? Mwen depi nan bay ankèt, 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 m te gentan wè w t ap twonpe m. Vanessa. Ou pa ban m afeksyon menm. Orevwa, ok. Talè, talè. Ou konnen bebe. E pa e lekòl li ye la? Shit. Pou sa pa tande m bebe. Tande m, menm si w di menm k t achte l pou mwen m ap chire l, m p ap chire l kanmenm paske mwen renmen w. Ou pa konnen m renmen w baby. Tande m bebe, tande m, pou sa pa tande m. Vanessa m ale. Talè cheri. Oh! Vanessa, Vanessa. Talè cheri, talè, talè, talè. Pa nan santiman. Vanessa. Pa nan santiman. Kòman sa bay mesye a kou? Ou konn mesye a? Sa l t ap di w la? Vanessa. Kòman sa? Vanessa. Kòman ak mesye malfòme sa? Dezole. Dezole, pa vre? M di w dezole, bay vag. Vanessa. Dezole, dezole bay. Benny! Benny! Benny mon amour! Sa sa non cheri? Benny! Sa w genyen? Sa w genyen? Sa fè m toujou konsa, baby. Baby, konprann mwen, cheri. Baby, ou konnen mwen renmen w, poukisa w ap fè m sa? Ou pa gen dwa pale avè m. Cheri, ou pa konn sa m gen. Ban m di w, baby, tande m. Se zanmi gran H li ye. Sa vle di mwen menm, kouzin ou an. Dekonde. Ah! Poukisa w pa tande m, baby? M ap tande w. Baby, ou pa t sipoze tire kout pwen, ou pa t sipoze ba l kout pwen. Nèg sa anfèmen kay mwen. Li bouche tou twalèt la. Pou kay la ba l kout pwen oubyen pou mwen menm? Pou ou. Kòman sa? Li pa gen dwa pale avè w. Men se fi ak gran H ki fè m rekonèt jenòm nan wi. Epi ou tou kole sou li? M pa kole sou li, lè nou de t ansanm, li vin di m Wed touye m pa raple m kijan jenòm nan rele non, paske lè m te bay Wed, ou konnen m te bay Wed bal. M konn sa. Oh, kounya la mwen avèk Steph t ap moute. Nou pral lakay, nou pral lakay. Kounya n kwaze l chita sou yon machin. Kounya la li vin di m ti jenòm nan mouri, Wed ki touye l, m tèlman sezi. Kounya la m nève sou Stephy, Stephy vire do l ale. Kounya pandan m prale li di m, m mande l kòman l ye, sa l ap fè la, kounya la m wè ou tou parèt dèyè m nan. Ou pa t sipoze l tire l kou, men cheri, pou sa. Cheri, ou wè ou fè pawòl mwen fini tèlman ou fè kè m sote wi. Kòman sa? M renmen w. M pa nan santiman a moun. M pa renmen w tou baby. Byen ale non. Pa fè sa ankò non. M te ka menm manje l, fè l tounen yon gwo bèf m al vann li Segen. M pa renmen jan w ye a baby. Ann ale avèk ou pa renmen jan m ye a. Oh, kijan w ap rele tèt mwen konsa? Ben fè sa w vle non. Ou pa gen zam sou ou. Ann ale. Wet non. E paske w konnen m p ap touye w ki fè w di m si m pa gen zam sou mwen. Ebyen, ann ale, ann ale. Si w vle. Men, kijan w ap mennen m la? M di w ann ale. M pral met nan lavou. A chèf w ap pale la Yvette. Ann ale cheri. Eskize si m di baz, ok cheri. M pral met nan lavou w lakay. Kòman sa? M anvi w cheri. Oh, mwen menm tou baby. Ann ale, ann ale. M pral met nan lavou. Sa m pa cheri. Eskize. Yo, jodi m nan men. Wi, e m panse ke ou tande tout bagay yo. Monchè, se konsa bagay yo grav wi baz. Monchè, lè w ap gade pou wè menm, la a, sa a pa bon menm. Se sa k fè w ap wè ke se bandi l kominote, Men èske w pa gen kontwòl moun sa yo menm? Oh! Èske w pa vle wè moun nan? Si m di w m pa gen kontwòl, daprè sa m mennen ankèt pa m, Menm lè m konnen gen lòt ankèt k ap mennen. Yeah, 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 yeah. Mwen konnen. Mwen konnen. Ok, ok. Ok. E fòk mwen di w byen, se nan 2 medam, se 2 medam ki tire sou mwen avan yè. Kounya la, fòk mwen di w depi jodi an, nou anfas fanm. Paske se fanm ki tire sou mwen. Ti fanm sa yo, m poko wè, gen 2 k dèyè m. Wè depi m jwenn yo, konsa m ap trake yo baz. Pa gen pwoblèm. M wè y ap tou dènye mwen, y ap fè bal dèyè m, fè m boule tèt mi. Ou wè sèjousi depi m kwaze yo, m ap trake yo. Plat. Mwen plat Kendy. Plat. Plis motivasyon. Plat. Nan mouda yo. Pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, ponyèt mwen, fòk mwen di w, se ou menm k ap Zanmi m, zanmi m, wè sa fè m mal anpil bro. Sa fè m mal anpil. E m santi m gen pwoblèm anpil lòske m pa jwenn ou pa t la avè m nan moman an. Ok. Sa fè m mal anpil. Paske m gentan konnen menm lè m te gentan fin pran bal lontan, ou t ap gentan fè entèvansyon. Men ti blada sa menm. M fin avè l. Se byen. Mwen sèlman annik ale m rive lakay misye, misye sòti. M pa konnen se dèyè fi l ale. Ou konn kay li? Yo esplike m lakay li dwat, m al lakay li dwat. Ok, Epi lè m rive m chita sou kabann li. Pandan m chita sou kabann nan konsa, oh, misye ap antre, ouvè l ouvè pòt, eh! Misye pantan sou mwen. M te di misye, pa gen pwoblèm non, ranje w la. M tou ba misye sa l bezwen an. Sa fè de devan, de devan. Wè kilè m nan lari? Wè l fin fè nwa sou nou? Ebyen, sa w ye wi. Sa vle di mwen menm m nève baz. Wi, m santi sa. Èske m konn abitye nan lari lè sa? Non, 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 non. Ebyen, M sezi wi, m sezi e lage nèt. Ok. Mwen menm vyolan, mò vyolan. Ok, pa gen pwoblèm non. Deyò, deyò nèt, jan ou di bagay la. Wè menm ti madanm mwen, m gen misyon pou li. Ou sonje ti fanm m t ap pale w la? Ou poko tire l? Se se. Wed! Wed! Ban m di w grenn bagay. Wè mwen menm m pa vin jwe. Afè bagay lanmou, m pa nan lanmou ankò. Tou dènyeman m kwaze yon ti dam, m te gen 2 zan. Ou te damou, e pwoblèm damou an k ap kale. Non, se pa damou, fi an fè anpil sakrifis mwen. Wè sa m di w la, m te oblije yon ti jan tanpere. Men tou dènyeman m kwaze yon ti dam, m ap gade si m ka pran yon vye grenn sou sa. Men se pa damou m pral damou. Nan moman la, men e sa m kenbe menn. Yo e sa k kè m menn. Chè, m p ap ba w manti menn, materyèl sa a, li koute m chè wi. M renmen l anpil. Jis pou m ka mete w. Ann kouvri l, ann kouvri l. Paske gen moun si yo gentan wè l yo p ap pase anfas nou. Ou sou men w ban m yon akolad. E sa m rayi an, ou pa ka ban m yon bon akolad. Wi, m regrèt sa, men sa, n ap fè sa wi. Gen pi bon akolad pou ou bay paske gen travay pou nou reyalize. Ok, san pwoblèm. Li pa lòt non. Paske menm fanm vin anfas mwen. E m p ap ba w manti. Ou pa rekonèt moun yo non. Se mwen pral esplike w pou w rekonèt kiyès medam sa yo ye. Fò w fè m konnen yo, Wed, monchè. Wed, ou pa ban m sa menm pou m griyen dan non, baz. Oh, apa w te tou mache avè l? Kòman menn? E sa k fè w fè la dènye sou ou menm? Ah, pandansètan w ap di sa, gen yon bagay ke w fè m pa fin renmen. Avanyè ou rankontre Black Penny, ou gen materyèl sou ou, ou kouri. M te bezwen di w sa tou wi. M te bezwen di w sa. Ou pa gen dwa kouri devan misye menm lè w konnen ke ou te mèt pete sou li ke li pa pran. Ou te sipoze pete sou misye. Ou kouri m pa dakò. Monchè, se pa kouri an non. Se jan misye t ap vin sou mwen. Mwen ti jan estomake, m pa ka kouri pou Penny monchè. Bon m te gen. Ok, sa m ta di. Bon m te gen bagay sou mwen. Ebyen mwen ti jan estomake men. Ok, ok. Sa vle di ou repliye, ou repliye. Nan lye m te ye a tou men ou konnen toujou gen chèf nan lye sa menm. Ah, ok. A mwen m tout kwaze misye epi pete sou li baz. Ebyen ok. San vi kacho. Ebyen fò m di w byen, wè 2 medam sa yo ki tire sou mwen an, gen youn te konn ap travay e nan menm bakòp ansanm avè l. Men lòt lan m pa rekonèt li non, men li se zanmi l. Ebyen se tou lè 2 ki dèyè m. Wid, de tout fason, moun sa yo nou sipoze vide yo atè baz. Pa gen jwèt non. Mwen m pa nan griyen dan. Ou ban m sa. Ou ban m sa, ou pa ban mwen l pou m jwe bro. M dakò wi. Ebyen si w ban mwen l. Men ou poko fè mò avè l non. Ou mal pou konnen cheri. Mèt poze m gen pou m fè mò. Ah ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Apa w di m gen moun k ap pèsiste w? Gen moun k ap pèsiste m. Jiska mentnan la yo konnen pwèt mwen pa bon. Y ap pèsiste w, pa vre? Yo fè m konnen ke y ap, yo nan dèyè m pou pi rèd. Ebyen gade, kòm ou menm ou te vin ban m sa, mwen menm m ap ede w. E mwen k Black Kenzie an. M vin chanje konplètman bro. Kareman. Pa posib. Pa posib. Wid, mete grenn nan mouda w menn, m ap met grenn nan mouda m menn nou jere sa baz. Anben pa gen pwoblèm. Anyen. Pa gen. Ou pa gen fi. Si w te gen fi, lè w rive, yo ta pase w kèk kalòt. Men depi m lou konsa menn, depi m gen bagay sou mwen menn, mwen ti jan. Ah, ok, ok. Ki chèf papa, dènye lè papa yo ka kanpe w wi. Depi yo kanpe m ap met bal sou yo, mwen pa nan kaka mwen. Ebyen pa gen de chwa non frè m. Mwen menm la e lakay mwen m pral antre la. Jwè m la e fò m antre lakay. Tou dènyeman la m fè 2 bal anlè pou blag. Pou blag? Non, depi w gen bagay nan men w, se konsa l ye. Vwazin nan fè. Li di, vwazen, sa k pase la? M di, vwazen, m pa konnen anyen non. E mwa desanm ki pral rive peta. E poutan, e men sou gachèt mwen mete, mwen pete bal. Wè materyèl sa yo, non sou kò la, m te fè, depi lè y ap prepare l, m te fè yo mete non sou li, ou konprann? Ok, ok. E non ki sou sa, e non ki sou sa, ok? Black la. Black la. Ok. Ok, sa se wè ki sou li. E sa k fè, E whatever de kote ou rive, ouvè kò w. Depi m poko mouri, depi m poko mouri, pa gen anyen ki ka fè w. Ouvè kò w. Bon, ou konnen, bon, wè a lè m ap antre lakay mwen.